E, ou menm, bonjou, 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 kijan ou ye? Ou menm ki pral gade videyo sa, tanpri, abòne, nou espere w abòne, like, kòmante, e sa se sèl fason ou kapab travay la, ou kapab ankouraje travay la avèk staff la. Tanpri, silvouplè, pataje videyo a, fè videyo a rive lwen, epi tou abòne, abòne, guys. Paske YouTube ap ede m ti pwoblèm, yo di konsa ke se yo, se yo pakèt wobo, oubyen y ap siprime chanèl sa. E chanèl sa se yon chanèl k ap retire strès lakay ou. Tanpri, abòne, guys, silvouplè, pou travay la ka kontinye avanse. Mèsi. Kite m rakonte w istwa Asefi, yon jèn fi ki pral kite paran li pou antre Pòtoprens pou al chache yon lavi miyò, san li pa konnen kisa lavi a pral rezève pou li. Ann swiv avè m. Asefi! Istwa Asefi. O! Ti Jan sanble gentan vin chache m. Mwen ap vini, Ti Jan. Ebyen oke, fè vit. Manman, m ale wi, Ti Jan deja vin chache m. O, pitit mwen, ou pral kite nou vre, menm kafe a w pa rete tann. M p ap ka rete, manman. Ou konnen madan Jan te deja di m l ap vin tann mwen nan estasyon an. Fò m rive avan li. Ebyen, oke pitit mwen, ale ak Jezi. Asefi derape, nou kapab wè vizaj li chaje ak lespwa, san l pa menm gen yon ide de kisa Pòtoprens rezève pou li. Mesye sa a se papa Asefi. Li fè tout vi l ap travay latè san l pa janm Konpè rekonpanse. Jakòb, vin pran kafe a non, li pare wi. O, kòman se mwen ki pou vin pran kafe a kòmè kote Asefi? O, Asefi ale yon bon moman wi. M panse w kontre avè l sou wout la wi. Kisa? Kòman? O, pitit fi m nan ale kite m vre. Kiyès ki pral fè ti kafe pou mwen lè madanm nan pa la? Mwen swete ou bon vwayaj Asefi. Bis la deja la wi. Oke Ti Jan, mèsi wi. M ap sonje w anpil wi. Oke Asefi. Sèlman pridan wi sè. Oke Ti Jan, m ap fè atansyon. Orevwa. Asefi pran direksyon bis la, nou ka wè l ap mache avèk yon motivasyon. Ti Jan ap swiv bis la ki prale. Nan kè Ti Jan, Ti Jan konnen Pòtoprens pa bay piyay. Men, si w gade vizaj Asefi, ou wè l santi yon lavi miyò. Byenvini nan Pòtoprens, la nou pral jwenn Madan Jan ki vin tann Asefi nan estasyon. Si w ap gade vizaj li byen w ap wè l deja depasyante. Bis lan ki soti Jeremi k ap koupe wout Falèz, men l poko rive a destinasyon Pòtoprens. Bon, mezanmi, apa Asefi pa janm vini? M oblije ale wi, li genlè p ap vini ankò. Depi la, pwoblèm Asefi kòmanse. Madan Jan ki te vin tann li nan stasyon an gentan depasyante jiskaske li ale. La bis la deja rive a destinasyon, men kote madan Jan? Mèsi wi, chofè. Asefi desann machin nan, li remèsye chofè a, li pral tann madan Jan. Asefi ap gade toupatou kote madan Jan ap soti. Alanjelis gentan tonbe, nou tounen nan lakou Jeremi kote Asefi soti. Pa kriye, tande bebe. Manman ale Pòtoprens, l al chache lavi pou ou, tande madanm. Ou mèt depoze m la wi. M pa wè kay nan zòn sa non. Se pi devan m rete. M jis pa janm kite kliyan konn kay mwen. Ebyen oke, m ap rele w. Oke. Kisa m pral fè Jezi? Men madan Jan fè m kite pitit men dèyè, vin nan Pòtoprens men m ap chache li m pa ka jwenn li. Oh, sa demwazèl sa ap fè devan lakay mwen an la? Hey demwazèl, m ka ede w? Se devan lakay mwen ye la wi. Oh, eskize m madam, m pa t konnen se pèdi m pèdi. Kòman sa w pèdi an? Lè sa pitit? Wi, se Jeremi m soti. Gon dam ki rele madan Jan ki t ap vin tann mwen nan estasyon an, m vini m pa wè l. Se dezè di maten li ye la wi pitit. Pòtoprens moun pa ede moun non. Kòm m wè ou jèn, m pa ka kite w dòmi nan lari a. M ap oblije ede w. Se te yon soulajman total pou Asefi lè zanmi an te di l l ap ede l pou nwit lan. Kounye a ou gen pou wè, depi m maten w pa manje non pitit. Hum? M te manje depi lè m t ap soti lakay la wi. Se mezi kòb machin nan m te genyen. Ebyen oke, al chita pou w repoze w. M pral kouri fè yon espageti pou ou. Oke madam, mèsi. cheri. Espageti an pare wi. An, oke madam, li pare rapid wi. Se konsa wi pitit Pòtoprens manje pa pran tan non. Se sa m wè wi madam. Ou poko di non, ti cheri, kijan w rele? Mwen rele Asefi. Mwen gon pitit fi ki rele Natali. An, oke, nan ki pwovens ou soti menm? Mwen soti Jeremi. O manman, se moun Jeremi tou wi. O, se vre. Se moun peyi m ou ye wi. Antouka, si m te kite w dòmi nan lari an, mwen t ap fè yon gwo erè. Mèsi anpil pou nwit lan wi. Antouka, demen n a fin pale. Al kouche pou repoze w. Oke madam. Nan yon ti tan apre, douvanjou deja tonbe. Atmosfè ap chanje, li deja 5 è di maten. Ti Asefi ap dòmi, pou al reveye nan dòmi, pou l al kontinye chache Madan Jan. Èske l ap twouve li? Nou pa konnen. Sa a se demwazèl ki bay Asefi a dòmi an. Li menm li pa leve bonè, se nan nwit li travay. La nou travèse nan lakou Jeremi a 5 è di maten. Sa se manman Asefi avèk pitit fi li Natali. E sa se papa li depi l jou l pran pikwa pou l travay latè. Mèsi anpil wi, m prale, pou m al kontinye chache madanm Jan. Bon pitit, èske w gen yon nimewo telefòn pou rele madanm Jan sa? M pa gen nimewo li. Se randevou nan estasyon nou te genyen. Ebyen, kòman w pral fè jwenn li nan ka sa? M ap soti sou kont Bondye. M pa vrèman gen chwa non. Dayè se madan Jan ki te fè m vin nan Pòtoprens. Ebyen, si w vle, ou kapab rete la avèk mwen wi. Vrèman madam, se yon gwo byen wi ou t ap fè pou mwen la. Pa gen pwoblèm cheri, dayè mwen nan kay la pou kò mwen. E anplis, ou se ti peyizan mwen. Mèsi anpil madam, Bondye ap remèt ou sa. Oke, sèlman m swete w pa fè m wont Asefi. M pwomèt ou sa madam, m p ap fè w wont. Istwa Ti Asefi yon mwa pita nan Pòtoprens. Zanmi an mennen l nan stidyo pou al fè kò l bèl. Fabi, sa k bon pou ou konsa, manman? O, e pa yon ti gason ki panse l ka vire lòlòj mwen ak bèl pawòl. Yo vle gen bèl fanm, men yo pa gon goud nan bouda yo. Antouka, se pa mwen y ap jwenn. M pral pouse l on bil nan bouda l kounya. Sak pase, kisa li di w bro? Ah, m wè l mande m si l ka rele m. Ey cheri, pale avè m non. Ah, on pawòl m bezwen di w bebe. Pa gen pwoblèm, m la pou ou, di m sa w genyen. Ok papi, m gon ti pwoblèm la, depi w ede m. M ap tou renmen avè w cheri. Oh, bon nouvèl ti manmi, ki pwoblèm ou gen la menm? Kè m cho. Ah, m te vin nan studio Bèl Kreyòl la pou m vin penyen, men kòb m pa rive. Ok, konbyen kòb ou manke konsa menm bebe? Li manke 100 dola ameriken. Oh, 100 dola ameriken menm ti manman? Ah, m pa kwè m ap ka ede w non cheri, bil la twò wo. Bon, ou pa ka pran yon bil 100 dola ameriken epi ou bezwen gen bèl fanm. Ti blòdè pa achte santiman cheri. Rale kò w la, bouda chire. Kisa manzè panse li ye la menm? An pasan, Asefi bèl anpil wi sista. Wi anpil, bèl ti pitit nwa byen rafine. Li jis bezwen bon swen. Talè konsa li pral bay pwoblèm. Mèsi wi madam Faby. Asefi, te kwè m di w pa rele m madam cheri. Asefi, ou timid twòp. Pa degaje w mete fanm sou ou pou fè yon nèg pou bay bil. Mwen menm se pa dosye gason m vin jere isit, se pito travay m bezwen. Konbyen kòb mwen gen pou m ba w la besti? Ou gen 5000 goud ki pa pou ou la manman. Tout kòb sa, ban m rele yon lepè m bay bil la. Byenvini nan Petyonvil. La nou pral rankontre mouche Leta. Mesye sa yo, malgre yo gen fwaye, men sa pa anpeche yo fè ti pa chat yo deyò. Alo? Papi, ou anfòm cheri? Cheri, nou p ap ka pale non. M lakay mwen, madanm mwen la. Oh, e vre? Wi. Ebyen, mwen nan studio Bèl Kreyòl la. W ap ka vin kote m, papi? Ebyen, oke. M ap vini, manmi. Oke, papi. M ap tann ou. Sa w tande a, bil la peye tou wi, sista. Li di m l ap vini. M ap vini, cheri. M ap rive nan biwo a. Yo rele m pou yon ijans. Oke, cheri. Pridan. Konbyen nan nou ki pa konn reyalite sa a? Nèg la gen lajan nan tout tou dan li, men sa pa anpeche l ap bay madanm ni manti pou l al nan voksal. Ou genlè pran poto wi besti, e tann dat sa. Poto menm besti, pale sa w konnen non. Nèg sa m jwe li jan m vle wi. Kèk minit apwè, mouche Leta ap parèt sou gwo patwòl vit tente li. Ti Asefi chita nan salon an l ap swiv medam yo k ap bay blag, k ap ri. Li menm li chita apa paske li timid anpil. M tande yon machin klaksòn wi sista. E vre? Ou kwè l ta gentan rive? Ban m al gade. Sa k pase, cheri, poukisa w fè m vin la? Oh papi, ki jan de kesyon sa? M pa ka anvi wè w? Faby, m konnen w p ap fè m vin la jis paske w anvi wè m. Jis di m konbyen kòb ou bezwen, Faby. Ok papi, m bezwen 200 dola pou m peye estidyo a, cheri. M te gentan konn sa. 1, 2, 3, 4. Ou te mande 2, m ba w 4. Mèsi papi. Tann mwen pou depoze m wi, m pral peye. Ou gen bèl ti zanmi wi Faby. Mèsi, men ou pa bezwen wè nan li non. Se andeyò li soti, li vin chache lavi nan Pòtoprens. Oh, poukisa w di m sa? Pou anyen, m jis di w sa, paske ou konnen mwen, se yon limena mwen ye. Ou ka panse se menm bagay la pou li tou. Yon mwa pita, nou fè w tounen nan lakou Jeremi, kote Asefi soti. Tank li sanble ak Asefi. Ou pa sonje Asefi bebe? Hein? Li tèt koupe ak Asefi. Asefi pa lakay ou a madan Jan? Non makomè, m t al dèyè l nan estasyon an, m pa t jwenn li menm, m panse se vini li pa t vini ankò. Bon mezanmi kote pitit mwen ye? Sa fè on mwa wi, m konnen Asefi se lakay ou l ye. Bon poukisa pandan tout tan sa nou pa jam rele mwen? Mwen pa gen telefòn makomè. Se jodi a la m wè m pa janm tande li, m voye rele konpè Ti Jan se li ki te gen nimewo a. Enben kote pitit la al lage kò li la Jezi?